Yes guys, welcome back. If you're new, please subscribe. Byenveni sou chanèl mwen an, si w nouvo silvouplè abòne. Epi pa bliye fanmi m yo, zanmi m yo, ba nou an like, ok? Don't forget guys, give me a like, okay guys? Please don't forget to give a like to this channel to support your girl, okay? Ba nou an like pou ka sipòte fanmi ou, zanmi ou. Ok fanmi m yo? So jodi an, se yon ti patat alèt n ap fè. So se yon bagay nou konn manje deja, sitou si w soti andeyò. So si w soti andeyò ou pa konn manje sa deja, m pral montre w epi w ap al eseye l, se bon ti bagay. Ok guys? So today guys, I'm showing you how to do that food. I think some people call it sweet potato, some people call it boniato potato. So it's depend. I don't know how you guys call it, but this is it. Like I show you guys, this is it. I'm showing you how we Haitian people eat it, okay? Kòman nou menm Ayisyen nou fè sa wèk nan menm nan. So this one is too big, we're gonna cut it on half, okay? It's too big. So fò nou koupe l an de paske l twò gwo pou l kapab kwit. So I use that pan you see I have. So mwen itilize bonm sa w wè m genyen an because it's gonna make it easy to cook. L ap fè l pi fasil pou l kwit. So se sa k fè se li menm mwen itilize. So I put some salt. We using cold water. We don't put too much water on it. We put, nou mete yon ti kras dlo, nou pa mete twòp dlo. So, epi nou mete sèl. We add salt and water, and then we cover it, we let it boil to cook. So this is cinnamon stick. We put in there, we put water a little bit. If you guys want, you can use the whole milk. Mwen menm mwen mete yon ti dlo avèk kanèl. Si ou vle, ou kapab itilize lèt bèf. But mwen menm se sa m te genyen, mwen oblije itilize l. Paske m pa t gen whole milk, lòt lèt mwen gen yo se 1%. So the milk I have at home is 1%. I didn't have the whole one, the regular, so I have to use this one. So this is how you can use this one. You add a little bit water. Se fason sa ou ka itilize sa, nou mete yon ti dlo ladan. Epi, guys, nou kite l bouyi. Nou mete yon ti sèl tou piti ladan, epi nou pral kite l bouyi pou l kwit. Ok, guys, gade krèm lèt pou nou wè, mezanmi, etwale. Kounya nou pral eseye patat la pou nou wè si l kwit. So, mwen itilize sa pou wè si l kwit. Si w pa gen yon bagay konsa, ou ka itilize yon fouchèt, ou ka menm boure yon kouto ladan. So, I use this to see if it's cooked. Okay, guys? We don't need it to be too soft. So, if you guys want, you can use a knife to see if it's cooked. Okay? So, this is it. I take the skin off. It's too hot now, but grandma wanna eat, so I have to give hers like this. I make a little bit for her, and then I will do a plate for me too. So the kids was at the daycare, so I do it like that. They're not gonna have some now, but later, when they get home, they're gonna get some. Timoun yo pa la, y al nan gadri, men lè yo vini, y ap jwenn pa yo. Sa granmoun nan t ap plenn grangou, mwen te oblije ba l pa l la rapid. Paske l te di l poko manje, se te nan yon maten mwen te fè ti patat alèt sa. Si w se Ayisyen, ou chonje ti pati sa yo nan vi w, ou chonje jan w konn manje yo, èske w renmen l? Ban m yon like pou sipòte manje peyi w, pou di w renmen manje ayisyen, w renmen manje lakay, w renmen tradisyon peyi w. Ok? And lè w ban m yon like, ou abòne, pa bliye lè w bay yon like, e pa yon like ankò non, ou like kilti lakay ou, ou like ke w renmen manje ayisyen, ou like ke w renmen sipòte manje ayisyen, fanmi m yo. Ann sipòte kilti lakay nou. Vle ou pa vle, sipòte kilti lakay ou. Sa se yon kilti lakay m ap montre la wi, guys. Ok? Even if you not born on Haiti, you born here. This is the culture food, okay? Se kilti food sa a ye. Please give me a like. Okay, give me a like on the video to show like you like your mom culture. Ok? Ou renmen manje manman w kilti w, se sa pou w ban m yon like la, pou w di w renmen bon ti patat sa. E bòl pa mwen, m pa fè pa m nan twò gwo, paske m pa t bezwen anpil. And you can add a little bit salt on it. So you can add a little bit salt, guys, if you want more. But me, I add a half teaspoon sugar on it. Mwen ajoute demi kiyè sik ladan paske mwen renmen l dous. So, se sa k fè m fè l konsa. Men ou menm si w renmen l dous, ou kapab ajoute yon ti sik. Gade patat la pou nou wè fanmi m yo. Zanmi m yo, li sèk, li bon. Patat la gou, li kole. Nou wè kòman l ye? Se konsa. So, sa se bòl pa fanatik mwen yo. That's for my fan. I use that plate to make a plate for you guys. Mwa, mwa, la.